Byennèt popilasyon migran yo konsène nou tou, espesyalman nan moman n ap viv kriz sanitè sa a. Ba yo èd y ap bezwen ap toujou yon priyorite pou nou. Se poutèt sa n ap enfòme yo de tout mezi gouvènman chilyen an atravè otorite sante yo pou yo konn kòman pou fè fas epi evite anpil moun kontamine ak maladi kowonaviris la. Pandan n ap baze nou sou prevansyon, se mèt kò ki veye kò. Premyèman, lave men nou souvan, itilize dlo ak savon pito pase alkòl jèl la. Dezyèmman, toujou gade yon distans ant 1 ak 2 mèt ak lòt moun. Sa ap ede nou evite lòt moun kontamine, sitou nan moman li fè frèt anpil yo. Evite kole sou moun k ap touse oubyen ki gen enfeksyon respiratwa. Twazyèmman, aprann touse oubyen estène kòrèkteman. Si w ap touse, fè sa nan yon mouchwa oubyen papye ijyenik pou w ka jete l apre. Oubyen bouche bouch nou ak kout bra nou, konsa. Pa met men nan bouch lè n ap touse oubyen estène. Itilize kach-ne. Si w gen lafyèv, konjesyon, nen larim, doulè nan gòj, oubyen tout kò ou kraze, se ka maladi a ou genyen. Pa kache sentòm yo. Chèche trètman. Li enpòtan pou pèsonèl medikal yo evalye ou pou yo ka pwoteje sante ou ak sante lòt moun. Nou se Carabineros de Chile e nou avèk ou.